Bonswa tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt la? Jan n ap gade la, se Boss Fordo, kòm nou deja konnen. E avan tou, m salye le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. E m salye chak grenn fanatik ki toujou rete solid, ki toujou rete fidèl sou chanèl sa. E se avèk yon gran plezi pou ke mwen fè ti bout videyo sa pou nou. Sijè videyo sa se yon remèsiman m vle pote avèk kèlke moun ki toujou sipòte m apwopo de chanèl sa. E nou konnen la rekonesans se youn nan gwo bagay. Si yon moun w ap viv san la rekonesans, se ke gon bagay ke ou manke lakay ou. Si w ap viv ou pa gen sa ki rele la rekonesans, konnen ou poko, je dirais, ou poko fin moun. Ok? E Espesyalman, m remèsye Bondye paske Bondye ban m lavi, Bondye ba w lavi, li ka pèmèt ke kote ou ye la, kote ou branche la, ok, w ap tande m, ki ap fè yon ti bout videyo ki pote pou ou. E avan tou, m tou pwofite anonse w ke e nan jou la, gen anpil videyo ki nan bagay la, pral lage la, ki pral fè kè w kontan, ok. Men m di ke m pa ka pa fè yon videyo pou m pa remèsye kèlke moun ki espesyalman ki fonksyone ki byen ansanm avè m pa rapò ki toujou bakòp mwen de chanèl sa. E m pral site kèlke non la ki vrèman espesyal. Moun sa yo m pral site la se sont des moun ki vrèman espesyal, ki toujou la, ki vrèman ki pou ede m avanse avèk chanèl la, ki toujou la pou mwen. Ok. E espesyalman, e premye moun ke m ap site, mwen remèsye espesyalman Gina. Gina, ok, Gina se yon moun ki toujou bakòp mwen pou chanèl la. M pral di w yon bagay, se pa lè moun nan mouri, mwen m se yon nèg ki rekonesan, se pa lè moun nan mouri, m pral di l te bon. Se konsa m ye. Lè yon moun fè m kado yon grenn sirèt, ok, grenn sirèt sa w ban mwen an, m tou moutre sa, m bay sa anpil valè. Yon moun pa bezwen banm bay Fòdo yon milyon poum di a moun sa te bagay, moun sa te sesi, moun sa te sela. Non, m pa fonksyone konsa. Men avèk kèlkeswa fason moun ede m toujou konsidere sa gran. Fason moun ede m toujou konsidere sa gwo, se anpil bagay sa ye. Ok? E espesyalman m ap remèsye Gina, ok. Gina se yon moun ki toujou la pou mwen, ki toujou, e lè m mande l yon kominote, ki toujou vle ede m avèk chanèl la, ki toujou ban m konsèy. Gina Mamina, Mamina menm son blan moun ok, son blan moun Mamina ye ki toujou vle ede w lè w gon bagay wap fè li toujou vle ede w avanse ok, toujou vle ede w avanse e kèlkeswa pwojè w genyen an depi w di Mamina tèl bagay lap toujou ba w bon konsèy, si w fè yon erè lap di a men kote w fè erè a men tèl bagay men tèl bagay men l se youn nan moun ki toujou ede m avanse avèk chanèl la malgre m poko gen anpil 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 abòne men m panse ke E sim nan nivo kem ye a la e avèk chanèl sa la li se youn nan moun ki kontribye anpil paske Mamina se youn nan moun tou ki te banm konsèy ok ki te banm konsèy e poum te fè chanèl la bagay sa yo lèm te konn al travay pou li avèk Gina ebyen avèk Gina se youn nan moun ki te banm konsèy yo di a Fòdo ou te ka fè yon chanèl ou te ka agrandi chanèl la nap baw bakòp. E pouw m kòmanse avè m kòmanse avansel epi yo kanpe yo yap banm bakòp sa m rekonesan de sa ok moun nan pa bezwen se manje poul te banm chak jou se lajan poul te ofrim nan poul te fè byen ansanm avèm men m rekonesan de sa e ankò m rekonesan ankò tou de e cyber e e nini tou. Yeah Nini kologèt m rekonesan de sa ok Nini se yon moun tou ki te oh waw se yon moun lwayal yon moun ki te konn banm konsèy tou e pou m te konn bay chanèl la ok se moun sa yo ki banm plis kouraj plis banm plis konsèy ki banm plis direksyon gen Tata gen Alexa e m remèsye moun sa yo m rekonesan de sa e moun ankò map site ok map site ankò se Kenny map site non Kenny, Kenny bakòp mwen tou e map site non Brown graphic Brown bakòp mwen tou Brown son nèg lè w te mandel yon èd la li pa twouve sa son big deal ok menm jan gen anpil lòt moun ki twouve sa son big deal èske w konprann sa m di w la pou yo ede w sitou ou son moun ki pwòch yo men moun sa yo pa panse konsa moun sa yo map site non yo la se de moun ki vrèman espesyal espesyal pou mwen ok ki toujou ki ede m tou. fè videyo a pou m montre rekonesans mwen anvè yo. Ok, se youn nan meyè fason m ka apresye. M pa pral tann lè moun nan mouri pou m al di l ke, ah, oh, rest in peace, tèl bagay li te bon, m al poste foto l. M pa yon nèg ki konsa. M pa yon fake. So, m se yon bòs, se yon orijinal. E ankò moun m ap remèsye ankò, e ok, Islande tou. Islande, m remèsye Islande tou. E moun m ap remèsye ankò, se Djouma, Djouma ki se grann sè m. Ok, Djouma ki se grann sè m, moun sa, waw, li toujou la. Sa e zo kòt mwen, a e testikil mwen li ye, Djouma. Ok, moun m ap remèsye ankò, e moun m ap remèsye ankò, se, e, bon, gen anpil lòt moun ankò, si m ta bliye non yo, panse ke e m ap ekri nan kòmantè la. Ok, Dorothy, yeah, Dorothy. Yeah, wow. Dorothy se yon moun, wè si w ap fè yon videyo ansanm avèk Dorothy, Dorothy se yon moun ki gen yon kalite lakay li. Si w ap fè yon videyo ansanm avè l, li si posib, li di w, men kòman pou fè l, li bay tout li menm, wow, sa m vrèman renmen sa lakay li. Men m potko, sa m ap di la, m potko janm di l de fas a fas non, men m t ap swiv li pou m wè sa lakay li, ok. Li se yon moun ki bay tout li menm, tout sanfwa l, men waw, mwen rekonesan de sa, mwen rekonesan de sa. Tout sanfwa l, m ap salye, gon moun ankò m ap salye ankò wi, e m ap remèsye ankò tou wi, ki se Bedjina, Bedjina sè Fednaelle la, Bedjina sè Fednaelle la, li toujou bakòp mwen, ok, li toujou bakòp mwen, e lè m mande l yon bagay, ou konprann sa m di w la, lè m mande l yon kominote, li toujou ban mwen l, ou konprann sa m di w la. Menm si pafwa ou pa anmède moun yo tout tan, èske w konprann sa m di w la la? Moun nan pa ka ba w jodi pou w mande l demen, pou w mande l demen. Èske w konprann sa m di w la? Fò w viv, fò w fonksyone avèk yon estanda, fò w fonksyone avèk yon kapasite ki pèmèt ke moun nan, èske w konprann, ou pa tèlman anmède moun nan. Ou konprann? E gen moun ki ka ba ou chak jou, men gen moun tou pa anmède w tout tan. Ou konprann? M remèsye chak moun ki te ban mwen konsèy, chak fanatik ki fè kòmantè, chak moun ki panse yon fason. Ok, m pa ka pa fè videyo sa pou m remèsye w, paske se youn nan bagay, m pa pral tann lè w mouri pou m di w tèl bagay. Men, e m ap toujou ba w valè. E m remèsye Brown tou, Marijina tou. Ok, e m remèsye anpil moun ki nan sinema a ki toujou bakòp mwen. Ok, gon moun ankò m remèsye, se Astrid. Ok, Astrid, bon bagay. M dwa pral fè yon bagay la, m di Astrid, kòman, sa w panse de tèl bagay, sa w panse, paske mwen m se yon nèg, men kòman m fonksyone? Ou wè lè w moutre w toujou konnen, ou pi ba. Men lè w moutre w ou prèske pa janm konnen, ou pi wo. Ok? Paske se youn nan bagay, pafwa m gen dwa pral fè yon bagay m konnen avèk konesans pa m, men lè m mande yon lòt moun yon pi gran yon konsèy, lè m mande yon moun ki te la avan yon konsèy, waw, sa vrèman li ede m. Ou konprann sa m di w la? Moun nan ban m konsèy pa moun nan, pafwa konsèy pa moun nan se sèl li mete, pafwa konsèy pa moun nan se epis li mete, pafwa konsèy pa moun nan se, ou konprann sa m di w la, li bay yon lòt savè. Ok, se youn nan rezon ki pèmèt m se yon nèg ki renmen tande, ki renmen konprann moun, ou konprann sa m di w la, se konsa. Men m fè videyo sa jis pou montre la rekonesans, rekonesans mwen, ok? Pou m rekonèt de moun ki fonksyone byen ansanm avè m, ki viv byen ansanm avè m, tou sa yo, ok? Ki fè, ou konprann, m pa pral tann lè m gen yon milyon, lè m gen 100 mil, lè m gen 200 mil, m al fè tèl bagay. Ou konprann? Paske ou ka viv byen avèk yon moun, m toujou di kèlkeswa moun sa, ou pa bezwen yon milyon non pou viv byen avèk kèlkeswa moun ke li ye a. Men ou bezwen sa ki rele yon kapasite, yon volonte. M pral di yon bagay, mwen menm, moun lakay mwen m toujou fè yo ere, donk m toujou fè yo kontan. M mèt gen 50 peso, 100 peso, 500 peso, m ka fè yo kontan. Èske w konprann sa m di w la la? Depi sa k genyen an nou ka pataje l ansanm, ou konprann sa m di w la? Se yon kontantman li ye, nou viv avèk sa n genyen, ok? E m pa t ka rete endiferan pou m pa t fè ti videyo. Avan m kòmanse lage lòt bagay sou chanèl la, ok? Avan m kòmanse lage lòt bagay sou chanèl la, m pa t ka pa di ke tout moun sa yo mèsi paske yo toujou ede m, ou konprann, yo toujou bakòp mwen, ou konprann? E menm si yo pa ta gen volonte ankò, konprann sa m di w la, menm si yo pa ta gen volonte pou yo, pa egzanp, tankou toujou ban m yon èd, toujou ban m yon pataj, toujou ban m yon kominote, toujou soutni m, toujou ban m yon konsèy, men sa ou te fè pou mwen an, pafwa, anpil fwa, youn nan bagay ki souvan rive Ayisyen ki pèmèt ke Ayisyen gon mantalite ladan l ki vrèman pa bon, se paske yo plis. ta vle sa moun nan ta vle fè pou yo a, ke sa moun nan, yo plis gade le futur, yo pa gade le passé, ok? Yo gade le futur, yo pa gade le passé, tankou pou yo gade, a men sa k te fèt deja. Mwen m se yon nèg, lè m ap viv avèk yon moun, m gade le passé, m gade, e m se yon nèg tou, m plis sonje byen ke moun fè mwen ke mal. Si yon moun ou fè m yon bagay ki mal la, si yon moun ou fè m yon bagay ki mal la, m ka bliye l. Sensèman, m ka bliye sa w fè m ki mal la. Men, menm si se pa tout bagay yon moun fè w ou ka bliye l, men a 80 pousan, bagay moun fè m ki mal, m ka bliye sa moun nan fè m ki mal la. Ok, men lè moun nan fè yon byen ansanm avè m, m twouve sa gran. Ok, lè moun nan lonje men ban mwen, m twouve sa gran. Ou konprann sa m di w la? Se konsa m se yon nèg ki rekonesan de tout bagay, de tout bagay. Ou konprann? M se yon nèg ki rekonesan de tout bagay. Ebyen mezanmi, m te fè ti videyo sa pou fè nou konnen ke ankò, m pral vini avèk anpil bèl ti videyo. Wè aprè videyo rekonesans sa, se bagay nèt, gen nèg ki pral fèt. Ou konprann? Bèl prank, bèl vlog, bèl bagay. Mezanmi. Antouka, bon, Sodo renmen nou anpil. Ret branche la team. Mwen renmen nou anpil. E m panse ke nan semèn nan la, nou pral jwenn yon pakèt bèl videyo. Rete solid. Epi ankò tou, pa bliye abòne avèk chanèl Bestie a. Ok, Bestie a, pa bliye abòne avèk chanèl Bestie a, mezanmi. Pou ke nou ka ede l avanse, ok? Men dan la men, n ap ede l avanse. Mwen m pa wè tèt pa m pou ke si m gon chanèl epi moun ap ak pou l pa ka gen youn tou. Èske w konprann? M jije bon, m di a, ok? Met tèt nou ansanm pou nou avanse, ok? E menm jan li la pou mwen, mwen m vle la pou li tou, ok? Kèlkeswa moun ki la pou mwen, m ap la pou li tou. Moun ki fè sakrifis pou mwen, m ap fè sakrifis pou li tou. Alò se konsa. Antouka mezanmi, m renmen nou anpil, Bòs Sodo renmen nou anpil. La team, rete solid. Tout moun ki fè kòmantè yo, so m wè tout kòmantè, men m pral di yon bagay. Kòmantè yo ban m plis fòs, ban m, e gen kòmantè ki pèmèt ke m wè lòt lavi yon lòt fason, kòmantè yo pèmèt ke m ka panse yon lòt bagay, ok. Men m pa yon nèg ki negatif, ok, m pa yon nèg ki negatif, m se yon nèg ki trè pozitif. M panse ke m ap toujou rete solid. Ou konprann sa m di nou an? Tout fanatik k ap di m konsa, Bòs Sodo ka rete solid, pa pè kòmantè yo, bagay sa yo. Non, m pa pè kòmantè yo. Men la sèl choz, m panse ke n ap pote pi bon bagay pou chak jou. Mwen renmen nou anpil. Lè w fè kòmantè li bon, lè w pa fè l li bon, pa gen pwoblèm. Lè w gade videyo a li bon, lè w pataje l, se yon gran plezi. Lè w tout sa w fè, ok, e nou remèsye w pou sa. So, mwen renmen nou anpil mezanmi. Mwen renmen nou anpil, Bòs Sodo renmen nou anpil. E Kati nou renmen nou anpil. Tout moun ki nan domèn sinema a, menm si nou ta fè nenpòt kòmantè ki negatif, yo renmen nou anpil, ok. Paske san nou, travay la pa ka fèt. San nou, nou konnen la, nou pral avanse mezanmi la, ann avanse pou nou fè chanèl la rive 10 K la byen rapid la. Wè, bon, ok. Nou pral frape la mezanmi pou nou fè l rive 10 K byen rapid. Ok. Se sa n bezwen. Antouka, mwen renmen nou anpil. Se te yon plezi. N ap tounen ankò pou yon nouvèl videyo. Bòs Sodo renmen w anpil. Ok. Bizou sa pou fi yo.